Kèk erè ou pa sipoze janm fè lè w fèk soti oubyen nan, pa menm nan premye soti, lè w ap soti, lè w soti ansanm avèk mennaj ou oubyen lè w fèk ap soti a yon moun, swa l ap koze avè w oubyen l gentan renmen ansanm avèk ou. Coucou la famille, mwen espere ke nou tout anfòm. Si w ap swiv videyo sa, ou fèk tonbe sou yon videyo m, pa ezite like paj lan. E ou menm ki la ansanm avèk nou yon bon ti tan, mèsi deja paske w pral pataje ti videyo sa. Kisa mwen pote nan videyo sa? Videyo sa se yon fanm ki mande m pou m fè l. Malgre mwen konnen se fanm ki toujou bay plis pwoblèm nan sans sa a, men si yon fanm mande m pou m fè l, se ke li pran yon kou. Si l pa pran yon kou, li jis bezwen nou aprann sou pwen sa. E nou konnen m pa gen pwoblèm pou mwen fè sa. Brèf. Jodi a nou pral pale sou kèk erè w pa sipoze fè, nan swa nan premye sòti w, oubyen lè w ap soti ansanm avèk mennaj ou, oubyen yon moun k ap koze avè w mande w soti. Premye bagay nou pral pale, ke m souvan pale ladan l chak tan, ansanm avèk mesye yo. Malgre nou toujou pran sa yon ti jan biza, donk pou w ap soti ansanm avèk yon moun, ou nan ap korije l de kantite demand li sipoze fè. Tou sa. M ap premye pale sou pwen sa. Pou ki rezon mwen souvan di sa? Ou soti ansanm avèk yon fi, se 1000 goud ke w gen nan pòch ou. Ou di fi an ke ya, lè l pran meni an. Donk ya, ou ka achte sa w vle, men sof ke pa depanse plis ke tan. Yon fanm ki pa eklere oubyen yon fanm k ap pran pòz gran chire l, l ap wè w se yon gwo gonm. Men yon fanm ki eklere, yon fanm ki gen prensip, li konnen egzakteman ki sa w vle fè. Paske yn fwa ke li al pran meni moun yo, se 1000 goud ke w te genyen, li achte yon bagay pou 300 dola, se nou toulède ak vin soti wont. Sitou pou nèg lan, paske se li ki envite fanm nan soti. Nan kilti nou an, yo aprann nou ke lè nèg la envite w soti, donk se li k pou peye. Donk nan lòt kilti, yo aprann ke chak moun ka bay mitan oubyen fi an ka deside peye. Ya, nou a sou, e pa de sa nou vin pale la. Donk, lè sa, se lè sa mwen wè l se yon wont. Paske fi an pa t konnen si w pa t gen 300 dola nan pòch ou. Donk sa se premye bagay ou sipoze fè, di moun nan ou ka fè nenpòt kòmand ke w vle, men pa depanse plis ke 180 dola, tou sa. Oubyen ou ka di l pa depanse plis ke 200 dola. Paske se sa ou ka remèt, se sa ou ka bay. Li menm si l al deside manje plis ke sa, se sa ou ka di ke, sa k fè m te di w manje tan, paske se fòs sa ke mwen gen. Zafè l si l pran w mal. Dezyèm erè w pa sipoze fè antanke fanm, lè yo soti ansanm avè w, w ap chache sa k pi chè a pou w achte. Peu importe nèg lan w pa bezwen l, ou pa renmen l. Donk sa a se yon mank dedikasyon, se yon moun ki, moun nan gentan pran w pou yon vye moun. E menm si moun nan ta enterese ansanm avè w, sa a se yon siy ke pou l wè ke moun sa a se pa yon moun ke w ka twò konfye an li ke sa. Ou pran inèdtan, on meni nan men w ou pa ka chwazi. Lè fini ankò, lè w resi chwazi an, ou leve sa k pi lou an oubyen sa k plis kòb lan pou w achte. E menm si w p ap manje bagay yo, ou pran tout an sèl kou. No, ça ne se fait pas. Hein? Paske jan ou prezante w, se konsa ke yo pran w. Donk, menm si w te yon bèl fanm, tou sa ou te yon entèlektyèl, gen de bagay ke w al fè vin fè w parèt lèd, tankou nenpòt moun ki soti jouk nan bwa bannann byen lwen, gen plis enpòtans pase w. Sa ou bezwen jere. Twazyèm bagay ou sipoze veye lè w fèk ap soti ansanm avèk yon moun, pa pale de bagay initil. Pale de sa n sipoze pale. Ou soti avèk fi an paske ou bezwen rekonkeri l oubyen ou bezwen bon sou li, oubyen swa se mennaj ou, bat pou fè moman an agreyab, yon moman ke nou santi nou byen. Pale de bagay ki enpòtan, sitou de sa moun nan vle reyalize, de rèv li, pwojè li. Sa yo se de bagay ki agimante kòmsi dezi moun nan sou ou. E pa dezi ke m t ap di non, kòmsi pèmèt ke moun nan gen plis motivasyon sou ou, paske l wè w se pa yon moun ki san kràn, se yon moun ki gen rèv, tou sa. Nou pale de sa. Ou pa vini nan randevou moun yo, pran vin pale, te gen yon zen ki te fèt lakay ou an, entèl bat mari l avèk chodyè, no. Ou ka toujou bay moun nan, rakonte li yon istwa danfans ou, donk ki ka fè l ri, tou sa. Men bat pou fè moman an yon moman ekstraòdinè. Paske grenn moman sa a, se li menm ki pral defini pou ou rèstan yo, èske w ap bon oubyen èske w p ap bon. Si w mal fè grenn moman sa a, ou gen chans pou fi a pa enterese avè w ankò. Si w byen fè l tou, ou gen chans tou lè fi sa a rive, l ap pral pran yon ti tan pou l reflechi sou ou, paske l wè w nan, li wè nan ou yon moun ekstrawòdinè ke l pa t panse ke w te gen pati sa a nan ou menm. Donk, fè tout sa k depan de ou menm pou pale de bagay ki enpòtan. Pa vin pale de chen lakay ou, vin pale de chat lakay ou, ki p ap itil moun nan merd, donk li pa vini pou sa. Twazyèm bagay ou pa sipoze janm fè lè yon moun envite w yon kote ou trennen makrèl avè w. Fanm yo toujou bay pwoblèm sa. Swa w vin ak zanmi w, pil ras ou, pil zansèt ou, ou trennen yo ansanm avèk ou pou yo vin kote a tou. Ma chérie, se ou yo te envite. Se avè w ke yo soti. Eskize m. Lè w vini avèk sè w, ou vini ak kouzin ou, fò w achte pou yo. Sa k pral peye? Nèg lan k pral peye. Dafò e difisil kounye a pou moun sa a enterese ansanm avèk ou. Dèfwa, se pa paske selibatè a vle kenbe nou non, se nou menm k ap chache selibatè a e nou k vle kenbe men selibatè a. Paske nou pa bay tèt nou prensip. Gen yon seri de bagay a la baz ou neglije, li fè efè sou ou, donk, sou moun ke w ta sipoze ye nan vi a. Ou konn gen yon moun serye, swa k vin koze ansanm avè w oubyen k ap eseye w, yon ti ratman ke w al fè la a, li di w, moun sa a m pa ka fè wout ansanm avè l, paske se yon moun ki manke prensip, se yon moun ki manke edikasyon, tou sa. Dèfwa nou di ke ya lanmou depi l renmen w bla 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 bla. Pa bliye mwen di w sa tout tan, lanmou pa sèl bagay ki pou kenbe yon relasyon. Menm jan lanmou pa sèl bagay ki pou fè yon moun chwazi rete nan vi w. Donk, si w se selibatè oubyen ou gen mennaj, ou bezwen pèmèt ke moun sa a li stab nan vi w, sa pou fè, met prensip nan lavi w. Travay sou tèt ou. Fè tout sa k depan de ou menm. Donk, menm sa w ap atann de yon moun pou fè l. Wi, ou ka gen dwa pa enterese a nèg la, ou pa renmen l, w ap manje lajan l. Demen si Dye vle, w ap jwenn yon lòt moun peye, fò w peye sa. Donk, se yon fason ke pa abize moun, hein. Pa abize moun. Donk, si w pa enterese ansanm avèk moun nan, pa soti ansanm avè l. Men si w wè gen yon ti pousantaj, yon ti apresyasyon, lanse w. E konpòte w an moun serye, an moun serye, an moun de prensip, an moun ki te leve ak granmoun, yon moun ki gen yon edikasyon. Paske se sa tout moun ap chèche. Fè prèv ke w se yon bon moun. M pa di w mete kaskèt, se w bon bon moun pou w mete kaskèt fè wè w se yon bon moun ke w ye. Non, montre moun nan jan w ye an. Men konsa tou gen de defo ou konnen pa gen moun k ap aksepte w ansanm avèk yo, ou bezwen travay sou yo. Paske depi w al montre yon moun yo mèt kwè m w ap mouri selibatè. Donk se tout sa ke m te pote pou ou nan videyo sa a. M swete ke w anbrase videyo sa a, kòman w ka anbrase l? Like li e pataje l. Pa mande m videyo yo pou nou pa pataje yo, por favor. Depi nou pa pataje yo, pa mande m yo, m pa pote yo. Donk like paj lan, like videyo a, kite yon ti kòmantè pou mwen, e sitou pataje. Paske ou gen dwa pa bezwen videyo m fè a, ou konnen yo deja, men gen yon lòt moun ki nan nesesite. N ap travay pou nou, men ede m fè paj la travay tou, hein. Ciao, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt videyo.